Woy, tire nan gou. Atye! Tande tenten mesye, e moun nan plede vin frape pòt la. Wi, kiyès sa? Se depòte nan fanmi! W ap mande kiyès sa? Ou mèt antre! E, avan m antre, kenbe chen wi papa, si gen chen. Wi, m kenbe chen, ou mèt antre! Mesye bò lòt bò a, depi w achte yon ti bagay sou 7 yo, yo tout konplo. Mwen m chita la m fin manje sa la. Kenn pa vin manje. Oh! Sorry yo, sorry yo. Janm gwo kou la mesi m achte ti bèlè la vin manje. Ey, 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 sa k gen la, sa k gen la? M kot wè pitit sa, on bagay gen nan men w la wi. Konplo, konplo ke. Wè pitit sa se ti vòlè ye nan katye a. Se sa y ap fè nan katye a pou viv. Mwen mwen mennen mwen. Non, ou mèt kanpe la. Gwo gwo pil la wi, men ou mèt kanpe la, m ap pote bay la pou ou, tande. Se vre. Kisa y pran nan men w la? Anben ale nèg nèg la ale lontan. Kisa y pran nan men w la? On ti pen m achte la m manje. Kote misye lokalize? Mèt kanpe la, m ap vini, m ap vini. Anben ban m ale. Mesye men. Jan m pran la nèg yo ale yo pran ti pen an nan men m mesye. Kounya konplo a yo pou wè wi. Bon, kòm se sèl li k rete mwen m ap manje. Kòm nèg la di l al chache pou mwen, m ap tann li. Pou dat nèg sa ale la? Nèg la piga misye blonm non mesye. Chale pa pi dat misye mete m kanpe l ap tann li mesye. Genlè li abitye ak mwen. E pandan m gentan tande la mesye. Oh! Ou lou anpil wi Dame. M pa t ba w sa non. Malgre w pa manje, nou pase. Sèlman Dame, m di w konsa m pa pral prezante kay paran ti dam nan. W ap chofe m pou m ale. Pandan w konnen paran ti dam nan pa jwe. M di w m pa prale, w ap chofe m. Kounye a sa w ka fè pou mwen? Si rive pi tiye m, sa w ap fè? Pa nou gen sekirite ann ale parenn. Ki sekirite sa w ka fè pou mwen? Sa vle di ou an sekirite ou ye la? Wè sa parenn, m pa gen pou m fè djòlè. M gen pou si yon moun fè m yon bagay pou m fè l peye bèk li, pou m fè l peye djòlè. Sèlman Dame, sa vle di si paran ti dam nan fè m yon bagay la, w ap fè l peye bèk li. Wi parenn, si gen pou mouri se mwen k ap mouri anvan. Si gen pou mouri Dame, ou di se ou k ap mouri anvan? Wi. Sa vle di m mèt lib. M gen sekirite. Ebyen, ann ale Dame. N a wè prezante kay paran ti dam nan. Si ou di sèlman, si gen pou mouri, ou di se. Mwen k ap mouri anvan. Kisa? Mwen k ap mouri anvan. Ou k ap mouri anvan. Pa gen pwoblèm. Dayè, ay fout. Fout ou. Ay. Men kay la, men kay la. Ok. Sèlman, bon wè, m ap frape la, sèlman ou di m konsa m gen sekirite. Sèlman ok Dame. M ap frape sou kontè w. Sèlman ok. M lib, sa vle di w ap ban m sekirite. Kouvri pou mwen. Woy fout! Dame gen chyen. Sekirite! No! No! Dame, premye jounen m di w konsa, m leve m pa wè anyen pou nou manje wi nèg. Premye m wè bèl pou manje. Hey, jodi a li nou mele. E m grangou la nèg, ti trip. E a mode gwo trip la. Ti trip kap mode gwo trip anndan vant mwen la. Mwen m pa konnen pou wouli wouli, ou la ka tout vwazinaj pou manje. Bon, konbyen minit ou fè konnen? Yo, ou poze de nèg, m di m grangou la. Sèl sa m konnen. E pou ti trip ap mode gwo trip. Ay, oh, gade! Benoubès! Yo! Gade, wè gaz ou diri la wi. Ah, an pasan la, mwen gaz ou diri blan la wi. Ou gen yon diri blan la, wè gaz la. Oh! Oh, gade! Koko, Dame, se, ou wè Benoubès pase la, lè kraze diri blan, se pa ka di nan ansanm avèk li ban nou ladan. Ou wè misye koumanse move nèg. Yo, m ap vin ale, m ap kondi Benoubès. Men tann mwen la, tann mwen la, pa depase non frè. Non, monchè, tann mwen. Ou pa bezwen enkyete w, nenpòt sa m jwenn m ap pote pou ou, Dame. Ou tande? Dame? Ok, ann ale, n ap pran misye la wi. Ou menm ki devan monchè. Monchè, ou ka pran misye. N ap pran misye. Ann ale, n ap pran misye. E pou fè chèf la, m pran misye la. Rete, m ap pran misye la. Rete, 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 rete kòmandan. Ah fout kòmandan Dame monchè. Ou fout pete ou pa pran nèg la e mwen pa konn yap diw sa m fout pete ankò. Kote m pete a? Kote w pete a? Bon m pa gen zam nan men. Nan mouda. Ay fout kòmandan w mouri jodi a. Ban m wè pye ankò. Men ni wi. Nay fè lago. M di w pa fè lago. Men kounya wè i fè lago. Kounya la men w pran so la. Men pye w kase de kote wi. Ay, ay, boule m pa rele boule. M konnen l ap boule w men fò m pase ti dlo cho a sou li pi ka dezanfle dame. Men wi menm mache ou pa ka mache. Ou pa ka mache menm bwete ou pa ka bwete sou pye a. Fout! Katouch! Woy! Woy! I don't want peace. I want problems always. M grangou tou wi, e pa sèl ou k grangou non Dame. M grangou tou wi frè. Se m poko wè kisa mwen manje la pou jounen an. Ou gen espwa papa. Ou gen espwa wè mande moun. Pa la nan mande moun non frè. Ok. Ok. M pa la nan mande moun. Menm si m pa gen, m pa la nan mande moun. Pale la. Pale la? Ok. M di w m pa la nan mande moun la fin di pale la. Wa mande moun. Pa man, konbyen fwa m di w pa manje nan men moun? Enben bat bèk. Bat bèk an. Mwen te fout ou dlo klò anlè frè. Ou pa vin pran pye sou mwen la, se mwen ki parenn ou, se pou respekte m. Ou tande? Dènye fwa tande frè. Dènye fwa tande. W ap kòmanse touke tèt ou. Oh! Hey! Enben kòmanse gon grenn plim ki pi long. Yo Peti, nan lari a la wi. Ah, gen lè w sot nan gym wi. Bon, m sot manje, ou di sot manje. Oh, manje, manje la. Bouke la. Ah, nou bouke anpil la vre, frè. Epi yon vye fatra nan menm. Ah, ti, on manje m fin manje wi, nèg. Hein. Pou m jete yon anba tè m bliye wi. Tonnè boule m bliye. Tèlman m te grangou, al di m pa pasyone a, anba tè m bliye si tèlman. Mesye, ann ale non. Mèd monchè! Misye pral kraze peyi a. Ey frè! Ou fè twòp bri nan tèt mwen la. Kite m al jwenn papa m nan trankilite m. Avan m ale, silteplè, rann mwen yon sèvis. Al pran rès manje m te moute kite sou tab la pote pou mwen. Vin griyen dan w la. Ou panse m t ap bliye l? Machann silteplè konbyen w vann sa?